remake manifestasyon poko kòmanse, lapolis tire ak bal, yo voye gaz, moun blese, nan lide yo panse ke yo ka fè n fè bak. Nou pap fè bak, nou pral delivre mesaj la devan Primati pou n di Ariel Henry 7 fevriye pa gen wout pa bwa, paske bilan l se plis ke 5000 mò, bilan l se asasina, bilan l se enstrimantalizasyon de la jistis. Medam e mesye, revolisyon an li kòmanse e totalman jodi a nan tout 4 kwen peyi a se manifestasyon k ap rele kont Ariel, ebyen nou konnen e gen anpil moun ki te lanse gwo manifestasyon e pandan semèn nan la, anpil otorite nou konnen Moïse Jean Charles se youn lòske l ap fè manifestasyon li motive pèp la ebyen pèp la vrèman sòti pou yo kapab al manifeste. Genyen e Bsap ki pran lari a zam a la men. Ebyen gwo manifestasyon kote moun yo te deside pou yo pa fè bak devan lapolis. Bsap ap pase devan lapolis, se gwo zam a la men e gen anpil polisye ki oblije kanpe, yo pa kapab fè anyen paske yo gèlè moun sa yo se moun ki sòti nan san pèp la vre. Ebyen pa bò lòt kote gen lòt pwovens tou, ebyen lapolis arive tire sou manifestan yo, ebyen genyen ki ta sanble la e mòtèlman blese pa bal lapolis, daprè enfòmasyon k tonbe sou tout rezo sosyal yo. Ebyen, si lapolis ta fè sa tout bon vre, èske lapolis an favè nasyon an? Èske lapolis ta renmen pou sa chanje? Èske lapolis se pou Ariel l ap goumen? Èske lapolis se dwa l l ap defann anvè Ariel Henry ki sòti pou kraze pèp la? Ebyen, m panse si lapolis ap tire sou manifestan yo, sou moun ki sòti nan menm zantray ansanm avèk yo, pou yo kapab defann Ariel kote Ariel Henry ba yo lòd pou yo tire sou manifestan yo, espesyalman pou yo kapab dezame ajan BSAP yo, e se yon bagay ki pa osi fasil jan Ariel panse bagay la pral fasil pou li a. Ebyen, si tout bandi yo ame nan peyi Dayiti, èske se BSAP Ariel Henry bezwen pou l ta dezame? Medam e mesye, nou pral ba ou detay de sa k pase jodi a, gwo manifestasyon nan kapital Pòtoprens. Nou pral ba ou anpil detay. Si ou poko abòne avèk chanèl Ayiti Tout Zè Lakay, se avèk anpil plezi pou kapab abòne avèk chanèl sila a e pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout videyo ke n ap lage sou chanèl sila. N ap pran kout poz la tounen, n ap vin ba ou kisa k pase nan lari a jodi a avèk gwo manifestasyon te lanse jodi 5 fevriye 2024 la. Rat mare! Medam e mesye, bagay yo pa t dous menm nan kapital la Pòtoprens, kote ajan BSAP yo, yo pran lari, zam a la men, ebyen manifestan yo ap rele ba yo BSAP, ba yo BSAP, lapolis vle kraze BSAP nan men yo, ebyen nou konnen kote pouvwa an plas la li pase lòd pou yo kapab dezame ajan BSAP yo, e se pa yon bagay k ap osi fasil jan Ariel panse l la. Ebyen li mete lapolis nasyonal Dayiti anfas ajan BSAP yo, malgre nou konnen BSAP se yon kò ki kreye pou l kapab pwoteje anviwònman, se vre, men jounen jodi a, kote yon peyi ki vrèman fin kraze, yon peyi fin vrèman ensekirite a fin vale tèren sou li, ebyen èske ajan BSAP yo se nan bwa sèlman y ap rete pou y ap veye kèk moun k ap koupe pye bwa, pou y ap veye anviwònman yo sèlman, e sitou nou konnen kanal la k ap fèt la se akoz de ajan BSAP yo ki fè l arive nan nivo kote l ye la, paske nou konnen Abinader k ap dirije peyi Sendomeng kote li kanpe an kwa pou l kapab te kanpe pwojè sa a, kote kanal sa a nou genyen nou t ap fè pou nou kapab demen si Dye vle pou nou kapab jwenn yon ti lamanjay pou nou wouze tè nou yo, kote Abinader kanpe an kwa, malgre sa li te voye anpil sòlda li yo al sou fwontyè a, men se gras avèk ajan BSAP yo ki te enpeche Dominiken yo rantre kote y ap travay la. Medam e mesye, jodi a gwo manifestasyon, ebyen ajan BSAP yo se zam a la men, ebyen manifestan yo ap rele anmwe pou yo kapab kite yo pase, ebyen ajan BSAP yo gen anpil ki te pase bò pòs polis yo, malgre te gen kèk ti grenn polisye ki t ap gade ajan BSAP yo, men yo pa t kapab fè anyen. Ebyen fòk nou di w, ajan BSAP ki nan Leyogàn yo leve kanpe tout 4 kwen peyi a, Bsap leve kanpe, zam a la men, yo montre Ariel yo pa timoun vre. Ebyen Ariel ki pase lòd pou dezameman yo, ebyen se yon bagay nou kapab di se yon gè k pral genyen lòt semèn nan si polis nasyonal Dayiti ta pran lòd sa vre pou al dezame ajan Bsap yo. E nou konnen gen yon Guy Philippe la ki kanpe dèyè revolisyon an rèd kou ke makak, kote l mande pou popilasyon ayisyèn nan ale manifeste kont Ariel Henry pou yo kapab dechouke pouvwa an plas la. E fòk nou di w, nou pa t wè Guy Philippe nan manifestasyon jodi a, men nou pa konnen ki plan Guy Philippe ap mennen pou l kapab anvayi Ariel. Ebyen, e malgre kapital Pòtoprens la te gen anpil manifestasyon tou, manifestan yo t ap rele anmwe, lapolis kanpe an kwa, y ap tire gaz, y ap bay pèp la gaz, men gen yon gwo nouvèl ki tonbe la, ta sanble e Claude Joseph li pran gaz, se bwè l bwè gaz jodi a, tèlman lapolis t ap ponpaje gaz akrimojèn pou kapab kalme manifestan yo. Men nou konnen, si lapolis ap kalme manifestan yo, èske se piye y ap piye bagay moun nan kapital Pòtoprens? Èske se frape yo frape lapolis? Nou pa kab di w anyen, men nou konnen polis nasyonal la, li pa vle moun yo al manifeste, e manifestasyon an l ap bon pou polis nasyonal, paske se dwa nou n ap revandike, yon gouvènman ki vini se souse l ap souse pèp san pèp la, kote ke ensekirite a ap vale tèren e nou santi nou pa kapab ankò. Ebyen, jounen jodi a, manifestasyon manch long, wè pa wè, 7 fevriye, se sa yo mande, fòk Ariel rache manyòk li pou l bay tè a. Ann fè w tande kèk manifestan t ap manifeste jodi a kont prezidan an plas la, ki non sèlman li prezidan, li premye minis, li tout bagay anndan peyi a. Nou pral fè w tande deklarasyon anpil moun ki t ap manifeste jodi a kont pouvwa an plas la. Mesye, m santi m kontan, paske jodi a se nou menm lajenès ki mete tèt a nou ansanm pou nou.